Tankou la. Yon bagay k ap pase nan tèt mwen. Moun yo kòmanse monte la. Ok. Oh oh! Sa k la? Men moun yo gade moun yo. Fredi. Ok, salut, salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Depi w wè vizaj sa e ke w tande vwa sa, ou gentan konnen kiyès ki la. Ebyen se Bedjine, atis pa w la, epi. Kadilak! Mesaj. Deja m ap di mèsi ak tout fanatik Bedjine Kadilak m konnen ki gentan branche la, spesyalman avèk tout Kadjine Squad yo m konnen ki la anba live la ki pa ka tann pou yo vin goute manje an anvan l separe. E m ap di nou se nan bi sa m fè live sa, se pou m ka bay fanatik mwen yon avan gou, jan m konn abitye fè l deja. Se pa sou YouTube pou yo al tande kòmansman an, depi nan live sa y ap gen chans savoure melodi, pawòl ki nan mizik sa. M ap mande tout fanatik ki branche la fè live la rive 3000, 1448 a 3000 moun, epi m ap bay yon ti goute jan m te pwomèt nou l lan. Jan bèl bèl, chak fwa nou choute. Nou toujou bagay. Nou konn sa li deja, se atis pa nou an Kadilak e m ap di nou tout la, sa pou n fè, ban m ranje telefòn nan pi byen. Se pataje live la, nou konn modpas la deja, pataje live la. Epi m pral ba nou ti goute nan mizik la la e jodi a la, gen moun la ki pral gade mizik la la, chè de poul pral leve sou yo, gen sa k pral kriye, gen sa k pral di se istwa yo, gen sa ki pral di yo renmen mizik la, sa k pral voye pwen a mizik la. Soufrans moun yo fini an gwo. Yes. E nou fè 6 mwa nou pat lage, men n ap di tout fanatik yo nou vrèman dezole paske te nan monte desann nou t ap jwe, nou t ap jwe anpil, sa vin rann ke. Non, fòk ou di tou ke nou renmen challenge tèt, ke nou te vle challenge tèt nou pou nou wè si nou fè yon nonb de tan nou pa soti yon bagay, èske booking yo ap desann oubyen èske booking yo ap rete intact, èske y ap diminye? Non, pa t gen bagay konsa. M ap di mèsi ak tout fanatik, ak tout fanatik an jeneral ki toujou la pou sipòte travay nou e ki pèmèt ke Bedjine Kadilak toujou rete nan menm standar ke yo te ye deja, malgre nou gen 6, 6, 7? 6 mwa. 6 mwa, nou potko lage anyen. Ebyen an reyalite 3000 moun n ap gon ti goute tou piti. Yon ti goute ki pi plis ke goute m te jwenn deja. E ou menm ki anba live la pa siye bouch ou pou pa jwenn defo. Non, pa siye bouch ou pou pa jwenn defo. Pase, ou pa siye bouch ou paske fò m wè bouch ou te gen kras manje ladan l. Fò bouch ou gen grès ladan l. Manje a gou tou. Manje a bon tou. Antouka, 3000 moun, se yon mizik, nou poko ap pale pou n di de kisa mizik la pale, m pral kite nou dekouvri pito kisa mizik la gen anndan l. E se yon mizik mwen menm, lè m gade l, lè m tande l, mwen menm ki abitye avèk mizik la, k ap pase nan zòrèy mwen prèske chak jou, e chak fwa m gade l, li gen yon efè l fè sou mwen, e chak fwa m gade videyo a, chak fwa m tande mizik la, e li fè yon lòt efè sou mwen. M p ap ba n manti, nou menm tou, e jan mwen menm mizik la fè efè sou mwen, e se konsa l pral fè efè sou nou tou. Paske m konnen nou kwè nan Kadilak Bedjine, Kadjine Squad yo, e nou kwè nan pwodui Kadilak Bedjine chak fwa n ap choute. N ap toujou fè gòl. Nou konn sa li deja. Deja mèsi ak 2489 moun ki branche la, ki pa ka tann, k ap voye dife, k ap voye kè. M ap di yo mèsi, m renmen yo anpil. Fè live lan rive 3000, fè live lan rive a 3000 moun epi n ap pase mizik la nan live la. Pataje, pataje! Pa pase mizik la non. M ap bay yon ti goute. Yes, fè live lan rive 3000 moun epi n ap pase yon ti bagay tou piti. M konnen nou p ap satisfè, men pa bliye touswit aprè nou pral kouri sou chanèl YouTube Bedjine pou nou al gade tout, pou nou al tande tout mizik sa, n ap gen chans gade tout videyo mizik sa. Sa n ap fè. Fanatik yo la, yo gentan, n ap gade kòmantè ki gentan ap fèt sou YouTube la. Gade kòmantè, n ap lage dife, n ap di yo pa ka tann. Anpil, m vrèman kontan reyaksyon ki gen anba videyo, anpil kè. M pa ba n manti, tout Catching Squad yo, rete branche, pataje live la, ban m kòmanse chache mizik la. Ban m kòmanse chache mizik la, tonnè. Tout va bien. Ban m kòmanse chache mizik la. Paske tout va bien. Sa fini vre, ou devalize yon solèy ki te leve menm nan nwit. Ok, men mizik la, jan m te anonse l, jan m te pwomèt nou l lan, m pral pase mizik la kounya nan live la la. Tadam! Non, nou poko 3000, nou poko 3000. Oh, ok. Prèske 3000. Ann tann 3000 la. Di w pral pase, w ap ban yon ti bout ladan. E si m pase l? Bon. Talè feeling mwen monte m epi m chante tout mizik la, san yo poko wè l sou YouTube. Mana t ap fache. 2914. N ap vanse. N ap vanse. M kòmanse teste mwen. Mete dife anba live la! Ah, nou tande yon ti son, nou tande yon ti son. Nou tande yon ti son. 3000, ok. 3000. Talè m di, fòk li 4000. Non, pwomès se dèt. W ap fè fanatik yo sa. Pwomès se dèt. Ok. An m kite l yon 3100 konbyen. Pou n asire ke li se yon bon 3000. Li 3000 wi, li 3118 kounya. Sa fini vre. Twòp pou ba l, twòp pou ba l. Jan bèl bèl. Ou pap vin fè fanatik yo sa la non. Non m pap fè, menm fanatik yo fanatik mwen yo ye, fanatik moun yo ye. Nou pa ka, nou pa ka ap fè fanatik yo sa, se just mizik la ki fon ti kole la. 3327, 3346. N ap vanse. Ann kite l 4000 non, ann teste nivo fanatik nou. Mezanmi fè l 4000. Si n bezwen tande yon ti kal nan mizik sa, fè l 4000. 4000, 4000, e m ap lage yon bon pati nan mizik. Wè Bedjine di li pa tap lage anpil, map lage yon bon pati nan mizik. 4000 flat la, gade, wè sak pral fèt la 4000 flat. Antouka, soufrans fanatik yo fini, Tati Bobo pral gen bagay nan menl pou l chante, pou l kriye. Pral gen emosyon anpil. Stop. Oh. Gade! Ou pa bon non. Mezanmi sa fè lontan m konnen fanatik yo tap soufri anpil, anpil soufrans. M te kite nan kè moun yo pandan 6 mwa, m panse ke la, jodi a la se jou pou n delivre avè l. 3810, e m panse ke li pral 4000 la, m kòmanse, ah wè! M byen ranje mizik la la, m tounen l la nèt. Li pral 4000 la, 4000, 4000. Fwa sa, m pap repouse l. N ap lage wi fwa sa. Nou gen T-Vice k ap gade. Fwa sa n ap lage. Wi. Roberto Martino. Staff, n ap salye staff T-Vice la ki gentan anba live la la, bon bagay. Oh, bon bagay. And then, epi.